Tonton Jovenel, m voye salye w. Men konsa tou, m voye ba w reprimandasyon. Paske w di konsa, pou nou sot Sondomeng, pou n vin a manchèt nou, pou n vin avèk digo nou, pou n vin a wou nou. Men ban m di w yon bagay Tonton Jovenel. Sa, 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 ou di nou tounen avè l la. Sa, yo te konn travay avè l Sondomeng nan epòk tonton m. Nan epòk tonton m, gran gran tonton m, gran gran papa m, sou epòk tonmtonm nan Jeremi. Kidonk, lè yon moun sot Sondomeng ou vin ak bagay sa w montre l tout moun kontan wè l. Men kounye a, tonton Jovenel, yo pa travay ak sa yo nan Sondomeng. Sa yo nou kenbe yo. Si yon vòlè vin atake nou, yon asalòs, yon ti gele vin atake nou, yon vòlò, n ap sèvi a sa. Men, yo, lè nou te Sondomeng, se pa sa yo non, nou te konn nan travay nan jaden. Nan jaden an, yon machin nèke pase, tout zèb sekle. Yon machin pase, l vire tè a bò. Kounye a, se machin ki fè tout bagay, se pa sa yo. Sa yo nou kenbe yo pou yon vòlò. Alò, si tonton Jovenel, yo ba w enflamasyon, yo ba w enflamasyon an mal. E si w ta di nou antre a sa Ayiti, ou mèt di nou, se lame Ti manchèt nou pral refòme ankò, men se pa jaden nou pral refòme, paske sa yo nou pa travay a sa yo Sondomeng ankò. Moun yo mal ba w enflamasyon. Kidonk, lè n ap travay Sondomeng, yo ba nou posiblite pou n achte bagay yo a ba pri. Angrè, tout bagay, men ni, men ni kach djòl, yo vann a ba pri Sondomeng. Gan, limèt, lè n ap travay pou n met nan je nou pou bèt pa tonbe nan je nou. Kidonk, tout a ba pri. Ki sibvansyon leta fè pou nou nan Ayiti pou nou ta vini vin travay ankò? Epi avèk manchèt ankò di n ankò. Sa e Doudin vin touye moun Ayiti. Yon sèl bagay m ap di w, mwen menm m ta byen renmen tounen. Men m gon sèl ti tè. Ayiti, m te kite l nan men yon frè m. Kounye a m pral parèt, m pral kouri pran l nan men l. M deja konnen 21 kout espedisyon pral manje m. Kidonk, si w di nou tounen, fò w fè pozisyon pou nou, pou n vin chita, vin travay tè a. Se sa m ap di w. Anplis tou, e, kòmè Meprisyèn, m remèsye w pou rad sa w te voye pou mwen an. Alò, ou te voye l pou mwen pou m al travay nan jaden, men tonnèskribòt. Rad sa tèlman bèl, li tèlman fre. M p ap ba w manti, mwen menm m pa travay jaden a rad sa non. M pito pran l lè m fin travay, m mete l sou mwen m al lakay mwen. Pase rad sa twò bèl pou m ap mache avè l nan Sondomeng, e al travay, al fè lèt bannann tache avè l. Oke, Tonton Jovenel, m espere w tande mesaj la. Oke.